Sa k ap fèt tout moun, jodi a m pote yon bèl ti videyo pou nou. Men malerezman, nou p ap ka wè tout videyo a. Men m konseye ou menm ki anvi wè rès videyo sa, al abòne avèk chanèl Loud and Willy a. M ap mete l anlè tit videyo a, n ap wè yon ekriti k ap parèt an ble, depi n annik klike sou li, l ap voye n sou chanèl k ap bay bèl ti videyo sa. Ok, ou menm ki anvi wè rès la, m konseye w abòne a chanèl sa. E w ap jwenn plis bèl bagay sou li toujou. Ok guys. Ann swiv. Ay, pa manyen! M pran sa. Mwen di w pa manyen, li pa bon, ou pa sipoze manyen l. M pran sa m di w men. Men m ap pran kanmenm. Ok guys, misye fin abiye. Nou pral rele misye, n ap tann misye. Konsa banm retire chèz la. Vin non mon frè. Ma sœur. Oui ma sœur. Kòman nou ye guys? Kòmsi mwen rad la fèm pi byen pase wi. Kòman nou ye? Atcha! Sexy! Wi m pi sexy pase w, sexy vant plat. Claro! Soutyen doubout. Soutyen doubout. Ok guys, sa se rad nimewo 1 an. Ok, n ap wè talè. Ok, menm jan m toujou pwomèt nou m ap pote bèl bagay pou nou an, ebyen se pou nou m ap travay pou m pote bèl bagay pou nou. M espere ke nou te enjoy nou nan ti bout videyo sa, e m garanti w sa poko anyen de sa k genyen nan ti tèt videyo sa. Se sa k fè m di w ale abòne avèk chanèl Loud and Willy a, depi w tape Loud and Willy sou YouTube la, w ap jwenn chanèl ki bay ti videyo sa yo, bèl ti videyo funny. Ok guys, bye bye.